Bon retou nan lòt pati sa, toujou nan pati entèfas lan, nou poko nan pwojè, donk n ap montre w tout pati yo nèt. Donk nou te nan pati tèks lan, nou wè kòman ajoute tèks, ba li koulè, etsetera. Donk n ap retire new text sa la, nou pa bezwen, n ap sèvi a menm sa ankò. E ok, donk se pou nou kapab montre w tout bagay yo nèt. E sa tou gen yon size pa defo, nou poko rive nan size lan. E kounye a se dezyèm pati an aprè A ki se sa. Ok, la nan dezyèm pati an se kote ke ou ka enpòte foto. Ok, ban m deseleksyone tèks lan pou pa konprann se seleksyone pou seleksyone l pou mete foto. E kounye a si m bezwen mete yon imaj tankou sa a la, m bezwen efase l, m retire l. Excusez-moi. Donk kounye a se si m bezwen mete yon imaj pa m oubyen imaj yon moun yo bon m fè. Kounye a m ap just fè, pa bliye, lè w te bagay lan, nou parèt nan twazyèm lan ki se, m pa sonje non l vrèman, men ki gen ladann shapes, import photo, etc. Tout lòt pati sa yo. Ok, w ap jwenn stickers la, si w vle ajoute yon stickers, ok, ou wè m vle ajoute balon sa, m ka ajoute l, m vle ajoute sa, m ajoute l, m vle ajoute fòm sa, m ajoute ti bagay sa, etc. Donk se ou k pral jwe avè yo. Ok, kounye a nan emoji, si m vle ajoute emoji sa, ok, nan sa m ap fè a, m ajoute youn ladan. Kounye a m ap retire l, m ap kite youn nan emoji yo. Kounye a m bezwen mete yon lòt bagay. Kounye a se enpòte yon foto vin la, yon foto yon moun. M ap jis, pa bliye fòk ou nan pati twazyèm pati ki nan meni sa ki se, li reprezante kòm shapes, ok, aprè A. Ok, nou te nan stickers talè a, n soti, nou pral nan import photo. Donk se la ke n ap kapab enpòte foto. Donk sa se imaj ke n ap gade ki nan fòmasyon. Donk kounye a si w bezwen sa se an won ou bezwen, sa vle di an sèk. Pandan imaj lan konsa, w ap jis, excusez-moi, klike sou sèk lan konsa. Ok, kounye a l pa tèlman sèk la non, paske li pa over lo la. Donk w ap klike sou 1.1 an, ti kare sa ki 1.1 an, kounye a l fòme sèk lan la nòmal. Sa vle di li an sèk la. Lè l te la, se konsa l te ye, ok, ou ka chwazi fè l konsa, se ou menm si w bezwen nan fòma sa. Men mwen se nan sèk lan menm, m pran l konsa, epi m fè V an, ok. Kounye a w wè l parèt an sèk. Kounye a lè w ap mete imaj lan, asire ke ou pa fè imaj lan defòme. Ou wè, ou pwente dwèt ou sou li, ou seleksyone l epi w deplase l. Donk kounye a pou w kapab jwe avèk li pou w agrandi l, w ap mete l nan pwent, dwèt ou nan pwent sa, ki gen gwo boul sa, ok, ou fè l konsa, pou w kapab agrandi l, pou l pa defòme. Aprè sa, si w ap vire l, ou pran nan ti sa konsa pou w vire l fòm. Ok, aprè sa nou gentan wè fòma imaj. Kounye a draw, sa se ou menm ki pral jwe avèk lòt pati sa, ou wè. Donk m ap retire l, m pa bezwen sa. E aprè sa, shape, sa se si w bezwen sèk avèk lòt ti kare. Ok, nou klike la pou n kapab jwenn sèk epi lòt sa yo. Si m bezwen yon ti kare oubyen yon rektang, m pran l konsa. Epi, donk kounye a m ap fè V pou l kapab ajoute. Kounye a m ap fè l konsa, m ap fè l konsa pou m kapab desann li, se konsa m bezwen l. Pou koulè, n ap vin nan pati sa ki se tou pou li, n ap jwenn color, epi ou ba li koulè w vle an. Ok, nou gentan kòmanse abitye la. Donk kounye a, m bezwen li anba tèks sa. Ou wè la, si w bezwen l anba tèks sa la, gen de bagay ou ka fè. Ou ka toujou kite l seleksyone, ou klike nan 3 ti pwen sa, epi ou pase li anba kote tèks yo ye an. Ok, vwala. Kounye a, ou wè l vin pran, li vin parèt anba li. Kounye a, sa w ap fè, ou fini. Ok, donk kounye a, sa se pou m montre w. Donk aprè w a jwe avè l. Kounye a, si w bezwen sa, ou bezwen yon liy konsa, ou ka fè l. Mwen m pa bezwen l, m efase l. Aprè sa, sa yo se flèch de direksyon, ou kapab jwenn yo si w vle. Kounye a, donk nou fini a pati sa, nou kite li, e donk nou pral pase pou yon lòt pati ankò.